non, mèt Leba, mèt Kalfou, mèt Wachenbo. E ou wè m pran m non. Nan mitan rete rèd. Se sa. E li m ap tann nan. Woy! Oh! Kòman w ye gason m? M anfòm. Ou la? Pitit mwen. Se ou m ap tann depi maten la. Mezanmi, m fout pran reta, e pa fòt mwen non. Woy, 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 woy. M te gentan pare pou ou, wi, m te gentan pare bagay. Ok, ok, ok. Kote? Ok. M te gentan pare pou ou. Men foto ou te mande m nan. Talè. Èske, men kijan w ap pran l la menm? Èske. Woy! Kèt, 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 kèt. Ou te pou vin a foto a, wi! M pa t gentan sòti l, m pa konnen èske l ap bon. Li wòz. Bèl ti fanm. Bèl ti gason. Wi, bèl ti fanm. W ap fè l kouri vin lakay ou oubyen w ap tchwe l? Non, m p ap tchwe l. M p ap tchwe l non. Kòmsi m ap fè l peye mò a. M ap fè l bwè mò a. Kòmsi. Konbyen kòb w ap fè l peye w la? W ap fè l vin lakay ou? Wi, m ap fè l vin lakay mwen. M ap fè l fè yon 3, m ap fè yon 3, 4 mwa avè l epi nan aprè. Se sa pitan gason. Wi, konsa l ye. Nou menm dyab bò isi nou pa nan rans. Wi. Kouman l rele? Li rele Dayou. Dayou. Wi, Dayou. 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 D-A, D-Y-O-U. Dayou. Wi. Menm lwa konn sa. Dayou. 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 Pitan mwen nou pa nan rans. E ou menm menm kouman ou rele? Mwen rele Destin. Ou rele Destin. Wi, wi. A wè Destin. Destin. Wi. Hay, D-E-S-T-I-N. Wi, wi, wi. Destin. Hey! Kote foto ankò? Kote foto ankò? Kote foto a, men. Ay, fò zonbi. 1, 2, 3. Ou mèt ale, pitan. M mèt ale? Ou poko ban m kòb la, non? E pou ta pral ale? Bon, se pou lajan nou travay, wi. Oh. M ap ba ou. Ou wè degre sa m fè pou ou a? Aprè 3 jou, se li k pral mande pou ou nan zòn nan. 3 jou? Enhen, se li k pral mande pou ou nan zòn nan. Aprè 3 jou, se li k pral mande pou ou nan zòn nan. Ebyen m ale. Wi, pa gen pwoblèm, pitan mwen. Dakò, dakò. Pa gade dèyè. Wi, wi. Ale. Aprè 3 jou, li pral mande pou li. Kòb sa, kòb lwa. M pa ka bay moun anyen ladann. Ok, m pa nan plis pale ansanm avè w. M rele w se jis pou m ka di w ke m renmen w. Ou renmen m? Wi. Kijan renmen sa ekri? M pa pale fò non ti m pa pral poze sa paske gen moun k ap tande. Sa k koz ki ou gen zen mwen pa banm non. Sa plis ke zen. Talè a m kouche wi. Jiska nan tè a m ap fè yon ti yon vizyon. Nan je klè kwa, donk m ap dòmi yon vizyon. M pa moun wè depi li ti li konn dejwe. Dejwe nan bèt. Chak m fè bèt m se li menm mwen. Ti gason di m te jwe nan baz la? Wi. Chak mwen dòmi, mwen li menm mwen te fè. M pa konprann sa. Sa pa sa m pa di m Talè. Ase m pa konprann sa w ap di m nan. Ou di m men m pa kwè. M pa kwè. An m di w yon bagay. Mezanmi, paske zanmi sa, zanmi m mwen ye, sa kè m di sa, m pa di lòt moun m pa t di lòt moun sa. Talè, kounya, sa w ap fè nan ka sa? Sa m ap fè nan sa? M te sèlman manman ti gason an. E sa w pral di mennaj ou a? Sa w pral di l? Kòman? Demen m kontre avèk li talè la. M ap tou di mwen menm jodi a m tou fè RRI. Revoke, ranplase imedyatman. Kite l. Kòman w kite l m pran l? M pa renmen m pa renmen w ankò non. An ou gentan pa renmen l? Pa ban m non. M pa renmen l non. Pa di m ou gentan damou la non. Ou gen pwoblèm Dayou. M pa gen pyès pwoblèm, jis m gen dwa chwazi renmen ti gason, te ka di l renmen l, mwen pa t renmen l. Ou pa t renmen l? Ou te oblije jwe l kounya ou vin tonbe damou l, pa vre? M pral di wa se lanmou te twòp. Lanmou nan manifeste pa la haine. Bon pitit, jan m tande w ap pale a la, piga se kèk maji l fè pou ou non. M pa kwè. Ti nan Sonson m pa kwè ti nan Sonson pa fè maji. Enhen, ti nan Sonson pa fè l ka fè maji? M pa kwè sa. Ebyen ok sè m, m ale. Oh, kòman w fè leve tou ale konsa m pa konprann ou. Nan pwen cheri, m ap rele w. Men ok, dakò. Dakò baby, n a rele ankò. M pral wè si m kontre avèk eleman talè la, m ap tou revoke l. Hey, chéri. Salut. Ah, salut. Kòman ou ye? Anfòm? Anfòm, wi. E ou? Hey, ou pa sonje m? Yo, m raple m yon vizaj konsa. Wi, m sonje m te wè w nan, m te chita nan baz, m te chita, m te wè w lè ti patnè te rele m nan. Ya, m raple m. Bon, m pap ba w manti, depi lè m te fin kwaze avè l la, depi menm jou l te rele w la, so, nou te ansanm avè l. Misye prèske pa chita nan baz la, menm wè l m pa wè l. M pa konn wè misye. Sa, sa, nou pa byen ankò, nou pa. Nou pa gen anyen, jis m pa wè misye. Kapab gen kèk bagay l ap jere. Epi, menm mwen m prèske pa chita. M gen de bagay m ap jere. Ey, ban m di w, ou pa konn nimewo telefòn li? Non, fi, m pa konn nimewo telefòn misye. Bon moun nan zanmi w nan bagay tout cheri. Pa pou mal m bezwen l non, se jis ka ban m nimewo telefòn li, èske pa ansanm avè m. Ka joure, joure, rele m, fòk se eskize m. Telefòn, premye telefòn misye te gen an, li te pèdi. But nouvo l gen an kounya m pa konnen. Yeah. Bon, ou pa kwè, si m poko konn sou baz ou pap ka wè l, ou pral konn sou Non, m pa kwè. M pa konn ap pale avè l. Non, ok, dakò, mèsi. Dakò. Kèt mesye! M pa, m pa, m poko kwè non, m poko kwè sa. Sa, jan m konnen, jan m konnen fanm sa te lave desten. Kwè sa maji mesye fè. Angèt! Hey, mesye li k ap vin mande m pou desten. En en, fò m ay di ti Ben bagay sa. Men. Men mesye, avè nou fè m yon kaka mesye. M pa konnen kisa nou fè m nan menm non. Jalè mouche. Kote nou prale la? Ba la an fè la menm, m pap ka rete non. Talè mesye m gen zen pou nou. M gen zen pou nou. Avè nou fè m yon kaka deja epi nou fè m leve nan baz la. Non monchè, ban m esplike w, ban m esplike w. Ou pa sonje ti fanm Destin te Destin te rele a menm? Sa k pase cheri? Wè wi, m pa, ou pa enterese m, m pa renmen w ankò. Se yon blag oubyen serye? M vrèman pa konprann kilè m tou dènyèman m avè w m ap pale avè w nòmal enben m te pran m pran nan yon gwo konplo oubyen se m pa konprann. Ou pa konprann m di w m pa renmen w m te ka te renmen w m vin chwazi pa renmen w ankò. Lè m t ap renmen w Cheri bay vag, bay sa vag. Sa k te fè Destin malonèt la menm? Yo, pandan m lòt bò a menm. Konnen ti kas mwen nan zòrèy m ap pran ti son, m ap bay. Epi, m wè manzè ap pase. Epi la gade menm fè kòmsi m pa wè. Apre sa m wè li tounen, bagay sa yo. Epi l ap pale avè m. Men m etone menm paske m konnen m te fè malonèt tou, m te chita, m pa te chita menm kote so. Woy, Wid lage m! Bon poukisa tout sa la? Poukisa nan yon lari ou ye ou oblije ap fè stupid sa? E ou vle pale nan lari an, m di m pa renmen w. Lèse m, lèse m pase m al fè wout mwen, m pa renmen w ankò. Ebyen ou mèt pase kraze. Lèse m ale, di bare ban m pase m ale. Epi, manzè si tèlman mande m pou Destin, ap mande m nimewo Destin, ap mande m. Destin wi. Destin pa Destin te fè malonèt la, lè l te chita nan baz la. Mon cheri, bay vag cheri, bon ki bagay wap fè konsa, m pa. Wid lèse m ale ok. Ou mèt kraze, m ap ba w pase. Wè apre jodi a, pa rele m, pa ekri m, bliye nimewo telefòn mwen. Mesye m pat la, antouka, antouka mesye m pat la avè nou, m ale mesye. Ey, amen, Destin, Destin. Destin nan lage nan fè maji. Lage nan fè maji. Dayou! Dayou! Bon sa sak dwe pase menm menm? Bon kisa m fè l? M pa fè l anyen. Avan yè m ap pale avè l bon me. rele w maji m di. Ou rele w maji. Non, men m okipe sou telefòn nan, kote w pa ka konprann la. Kòman? M okipe sou telefòn nan. M okipe sou telefòn nan. Men kijan m di w, ou pa jwenn mwen, se ke m te okipe. Bon, kòman w pale avè m konsa? Ebyen, fransè m pale ansanm avè w oubyen anglè oubyen espanyòl? Kreyòl m pale avè w. M tande se kreyòl w pale, e pa kreyòl m pale avè w la. Men bon, m mande kijan m pale ansanm avè w, ou pa tande? M bezwen pral lakay mwen. M pa pral lakay ou ankò. Poukisa? Ah, chwa pa m. Al lakay ou se yon chwa li ye, pa yon devwa non. M fè yon chwa. Ou pa pale avè m konsa, m pa konprann ou menm. Men chèche konprann mwen. Sa m chèche konprann ou? Ou ka jis chèche konprann mwen. Eh, pale avè m, ou pa m di. M di men se pap deranje m. Kòman pou l deranje w la? Bon, l ka bouke deranje m. Sa ka rive, li ka bouke deranje m. Mwen se pap deranje w. Ah bon, men di se pap deranje m ankò. Anvan m ap pale wi. Pale sa w di an. M di m ansent. Ou ansent. Pou kesyon sa, chè ban m di w. Pou ou kòman pou kesyon? Chè ban m di w. Mwen sonje yon lè, m te rele w pami gwo ti mesye yo chita ansanm avè m. Ou te fè m wont. Ou pa raple w? Ou renmen m? Wi. Kijan renmen sa ekri? Woy! Koulye a, ou pa kap vin di m ansent mwen? Ou te voye m al pou manman, e pa vre? Se pou ou bay manman? M ka ansent manman m, men m pa ka ansent ou. Chache papa pitit ou a, e pa mwen. Oh, Destiny, oh, w ap vire. M vire. Manmi m te toujou konn ap di m sa wè, imedyatman on moun chwazi rele w, on jenn gason chwazi rele w nan lari a, ou pa sipoze joure l. Ou pa sipoze fè sa non. M pa konprann. Wè wi, m pa, ou pa enterese m, m pa renmen w. Se yon blag oubyen serye? M vrèman pa konprann kilè m tou dènyèman m avè w m ap rele w m ap pale avè w nòmal enben m te pran m pran nan yon gwo konplo oubyen se m pa konprann. Ey, ban m di w, an palan de sa, ou konnen kè m konnen, pase mo la kè m konnen sa, ou te pase nan yon baz lòt bò a, ou konnen ti mesye ki chita. Kote nèg yo souvan chita anba? Wi, gen yon ti mesye, si w wè e tal ki rele m k ap goumen ansanm avè m. E kòm. Men pou m mete nan bòl li. Bon aprè jodi a, pa rele m, pa ekri m, bliye nimewo telefòn mwen. Dayou! Dayou!